Hello, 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 hello! Sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Se Jennifer Anquetil! Nan jodi a, nan ta pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo, mwen di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too! Jodi a m pote yon bèl videyo pou ou, se kòman ou ka bay boubout ou cho, ou ka fè boubout ou filalang pou fè boubout ou anvi w menm moman an. M ap di nou tout k ap gade videyo sa, bòn ane, m ap di tout fanatik mwen yo, m renmen nou anpil e m vrèman dezole paske m pa t pote videyo pou nou pou Christmas, m pa t pote videyo pou nou pou premye janvye. Se pa fòt mwen, se paske m pa t vrèman gen tan. M pa ba nou manti timoun, m pa gen tan. Lè m al Florida, m toujou gen moun pou m penyen. E nou konnen fò m antre yon ti kòb tou, m pa t vrèman gen tan. Se yonn nan rezon ki fè m pa t pote videyo pou nou. E menm si m te vlog pou nou, nou pa t ap vrèman gade. Se yonn nan rezon ki fè m pa t pote videyo pou nou. M vrèman, vrèman dezole. M panse m ap live samdi, si Dye ve samdi. M ap gentan ba nou lè a nan videyo m ap pote vandredi an pou m di nou kilè m ap live epi pou m ka ekri non kèk moun nan ti papye e pou m pran 10 moun pou m ba minit. E si toutfwa w pa viv Ayiti, w ap ban m nimewo telefòn yon moun Ayiti pou m mete minit lan pou li. M espere ou genyen ane sa. Vi nou kòmanse dwat nan videyo. Ou poko janm nan kont ansanm avèk mennaj ou epi ou bezwen fè l filalang pou w fè l santi gen yon fanm nan kay lan. M ap ba w 7 bagay kisa ou ka fè. Premyèman se manje yon banana devan l. Se pa jis kale banana a manje. Lè w ap manje banana ou pran san w kale banana a vrèman dousman w ap kale banana epi lè w ap foure banana a nan bouch ou, ou fè sur ke w foure banana se kòmsi lè ou pral souse berejèn nan. M renmen sa anpil. E pa jis kouri bay banana a kout dan non, mete banana a nan bouch ou epi w ap desann tèt ou, w ap moute l, w ap pase lang ou sou banana, ou fè banana a tounen yon berejèn epi fè sur ke lè w ap fè l pou nèg sa ap gade w. E lè w santi nèg lan kòmanse pral pran bon ti, bon jan dan jòf ladan l, ou manje banana a. Ou fè bagay lan gen de lè pou jis bagay lan gen fann, pou bagay lan rete nan tèt nèg lan, pou nèg lan ap panse ansanm avèk. Mesye, m pa t panse madanm mwen ta fè sa non. Dezyèm bagay, se pase dwèt ou, yon dwèt ou nan fant tete w, moute desann, pi fèmen zye w, epi w ap pase lang ou sou po bouch ou, epi w ap fè kòmsi w ap mòde po bouch ou, pandansetan nèg lan ap gade w. Tout sa w ap fè yo fò w fè sur ke nèg lan ap gade w. Sitou lè w nan kont ansanm avèk nèg lan, ou vle byen avèk nèg lan epi nèg lan pa vle. Depi w fè sa yo, humm, pitit mwen, bâton dans la classe. Epi w ap pase dwèt ou, epi w ap pase lang ou sou po bouch ou, fè ti kòmsi w ap mòde, oh! Danje pou la pati. Twazyèm bagay, se yon bagay mwen renmen fè anpil paske m se yon moun ki renmen danse e lè w ap danse ou vle fè nèg la anvi, w ale w danse tou dousman, ou kòmanse nan cheve w, w ap desann, w ap pase men sou tout kò w, epi lè w ap retire rad ou se kòmsi se kòmsi se lè w ap gade yon film epi DVD an kole. So ou menm w ap kole ansanm avèk danse an, w ap retire rad ou, Avan w retire soutyen an, fon ti desann bretèl lan, ou montre l, ou fon ti vire. Ah, bagay malè, bagay sa se yon bagay m renmen fè l anpil. M renmen fè l e m konnen lè m fè l konsa, m ap chache pwoblèm. Lè konsa ou eksite nèg lan fè bagay ansanm avè w. Katriyèm bagay, pase devan l, desann. Ou desann dèyè w, pike dèyè w, epi w fon ti moute rad lan. Si se yon rad ou gen sou ou, Pa mande Bondye ou retire kilòt lan epi w fè kòmsi w ap chèche yon bagay swa ke anba kabann nan nenpòt kote. Fè sur ke l ap gade w. Ou fon ti desann ou pike tèt dèyè w se menm jan lè w ap bay pòz chen an epi w fon ti leve rad lan konsa, ou fon ti leve rad lan ou moute l. Humm pwoblèm. Si w bezwen lajan an pa di nan pòch mari w se bay plezi. Se pa senpman Fè bagay, fè bagay, fè bagay la pou l gen yon ti sans, mete yon ti magi, mete yon ti vinèg, mete yon ti epis, fè bagay la pou bagay la gen sans. Lè konsa ou pa gen pwoblèm fè cheve, ou pa gen pwoblèm fè zong ou. Ou pa gen pwoblèm paske ou jere nèg la, nèg la ap jere w. Senkyèm bagay se retire rad sou ou rete toutouni. Nou sou kabann nan lari pou kouche ou blayi. Ou di cheri vin banm yon ti masaj nan do. Bagay sa son bagay mwen renmen mande mari mwen byen nou jis chita nan tèt kabann nan epi m renmen vini sou li toutouni epi m chita m gon jan m mete dèyè m konsa wi mwen sou kabann m gon jan m mete dèyè m konsa epi m pot krèm nan ba li m di cheri pase yon ti krèm pou mwen epi lè l ap pase ti krèm nan m ap ranje m ap ranje dèyè l sou berejèn nan sou lè konsa ou eksite bagay lan e konsa w di cheri m di w rete. Si toutfwa ou pa vle fè sa, ou ka di nèg lan ba w yon ti masaj nan do. Pandan lè nèg la ba w masaj nan do, ou fon ti leve pye an. Se kòmsi ou gon bagay k ap anmède w, ou gon bagay k ap pike w sou kabann, ou fon ti leve pye an epi w ap fon ti gouye tou piti. Menm si nèg lan t ap peze w di epi w tonbe fon ti asiz, humm! Se pa paske w ap fè nèg lan anvi non, se paske w vle fè yon bagay kòmsi m te ka di w pou w eksite nèg lan, pou w eksite nèg lan, pou nèg lan konnen li gon madanm nan kay, li gon mennaj, li gon fi nan men l. Se pa kesyon de, ok, ann fè bagay nou fini. No, gen de lè bay bagay la on ti asid. Èske w konprann? So, si w pa vle mande krèm nan, mande masaj la nan do, epi w ap fon ti leve pye w, w ap fon ti gouye. Menm si nèg lan ta peze w, ou fon ti asiz. Se konsa w di, yes daddy, ale toujou, ban mwen toujou daddy, yes, m renmen sa, manti. Dezyèm bagay, kounye a w ap mare, w ap pran yon riban, w ap mare zye nèg la ansanm avè l. Epi w ap pran yon ti seriz, w ap pase l bò arebò bouch nèg lan, ou prale dousman ansanm avèk seriz lan bò bouch li, epi w ap pase, se kòmsi w ap fè seriz lan bo l. Oubyen tou, si w pa vle fè sa, ou ale ou retire soutyen sou ou pandan w mare je nèg lan, epi w pran men l ou di w ap fè w manyen yon bagay, di m kisa w panse li ye. Ou pran men nèg lan, ou ka mete men nèg la nan tete w, fè si ke w retire soutyen an, ou mete nèg lan, men nèg lan nan tete w, epi w rale l, ou di kisa w manyen la. Oubyen w ale w pran men nèg lan, ou mete nèg lan, men nèg lan nan bouboun ou, ou rale l, ou di kisa w manyen. Lè konsa ou eksite nèg lan. On sèl bagay, si w ansent, mare l pou mwen. Nan menm sizyèm bagay la, si w pa vle fè sa, ou wè gen ti plim yo, m genyen la, m pa vle montre nou pa m yo nan kamera. Gen ti plim yo, tankou ti plim poul, w ap pase l sou tete nèg la, w ap pase l nan tout kò l, w ap pase l tout pati ki sansib yo nan kò l. Lè konsa, ou fè nèg la anvi fè bagay, men ou menm w ap fè ti enteresan tou, ou poko vle bagay la. So, lè konsa, bagay la plis gen sans. Bay bagay la sans gen de. Setyèm bagay la, chita sou nèg sa toutouni. Jan manman w te fè w lan. Epi gade nèg sa pou 3 avèk 5 minit. Fikse nèg sa byen. Gade l nan zye. Humm. Dayè, berejèn nan pou ou. Pran plezi w. Pran plezi w, ok? Pran plezi w. Videyo fini, m espere w te enjoy ti videyo sa. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo, bay fanmi w, zanmi w de jou an jou m ka travay pi byen pou ou. Se te Yvonne!